Stardens Production l ye. Baby, m nan wout la m ap vini. Depi w tande slogan sa, li pa lòt ke atis peyi a. Alò, mwen menm Pè Chanèl, m ap fè tout moun konnen, ou menm ki pa t gen chans patisipe nan premye tou casting dilatwa, ebyen, ou gen yon lòt chans ankò. Ah, lale kò granmoun. Mwen pa la fanatik mwen yo. Stardens et Nego 99 Production ap kontinye casting nouvo feyton Dil a 3. Alò, samdi k ap 11 e dimanch 12 desanm 2021, apati de 11 è nan maten, m ap tann tout moun Dèlma 95, rue Promeyrac, nimewo 4, dèyè lansyen Caraibean Market. Yon moun ki ta renmen devni yon aktè ou aktris, rele ou ekri depi kounye a nan djèz sa yo, 34 37 30 13, 34 37 30 13, 40 73 63 23, 40 73 63 23. Pou Eli, ti mosye w bliye w pa di timoun yo, depi s on moun ki patisipe nan casting sa, l ap pran yon mwa fòmasyon sou sinematografi gratis ti cheri. Oh m t ap bliye wi, gade non, sèlman w mèt vini a 1000 goud pou casting nan.